La, swit avèk ti priz de bouch li genlè te gen avèk Erwin Papillon, Kassoumi, vwala, Jacob. M pa la pou m di ankenn bagay ki mal de demwazèl la. Because you need to understand that lè w Ayiti, ou ekspoze talan w, se pou lòt moun lòt kote ka wè w. Si yon pwomotè santi men l kòb li plen men l oubyen yon pwomotè ta renmen ba w yon kout mikwo oubyen fè yon bagay pou ou pou yo fè l. Se pou sa lè w nan yon peyi soudevlope ou prezante talan w. So, m tande Erwin Papillon ta fè konnen ke se li k antre l nan kesyon bagay Joe Biden. Yes of course, si w antre l nan kesyon bagay Joe Biden, se li menm kounye a k pou ouvè je l, pou l konn ki wout l ap fè, pou l ka fè demen miyò a, paske 1, pa bliye ke anpil nan nou nan mizik nou se des opportunistes. Mwen di des opportunistes, opòtinis se kisa l ye? Se de moun ki pran biznis lan kòmsi sou daso. Si m bon m tou bon, men si m pa bon m a chèche yon lòt bagay. Nou tout ap kritike l, n ap di li bwè, l al nan pwogram, l ap dis, l ap dat. Kisa on moun